Bonjour, non mwen se Pacius Geston. M ap envite w gade videyo sa a. Ann Ayiti, nou gen anpil bon aliman tradisyonèl e lòt ke nou wè jodi a ki soti lòt kote. Natirèlman, nou tout chwazi bon aliman pou nou nouri fanmi nou, sa nou genyen avèk sa nou achte. Sepandan, li enpòtan pou nou konnen ke tout aliman yo pa menm. Genyen ki la pou ede timoun nan grandi, genyen ki bon pou kò a ak lespri a byen devlope, pou timoun nan ka travay byen lekòl e rete an sante. Nan videyo sa a, nou pral aprann ou kòman w chwazi bon aliman pou nouri fanmi w ak lajan e resous ke w genyen. Mwen espere w kontan gade videyo sa a. Byenveni! Ben ou vle al jwe? Pran moso mango sa. Oh, Jean! Oh, nou byen, nou pa pli mal. Kòman bebe a ye? Pa pli mal non. Jean, ou gen zouti a, ou prè pou travay? Oh wi, m gon bon manchèt, m pral prepare konpòs pou jaden m nan ka pi byen donnen. Mwen renmen sa. Men ou pa fè ekonomi? Wi. Nan Pòtoprens, li te yon bon jadinye avan tranblandetè a. Nou kontan pou avèk nou bò isi a. Pral gen yon bon chanjman ki fèt nan jaden an. Mèsi. Li pi mye ke lè m t ap viv anba tant. Kounye a m ka fè jaden pou fanmi m. Nou te gen vizitè jodi a? Wi zanmi m. Madan Recho te vin pale de nitrisyon pou fanmi m. Byen, mesye, li lè pou n al travay. Bebe a fè gran mye. Ou menm tou m wè w fè mye. Mèsi, fanmi yo pran swen m trè byen. Nou sèlman nou ede l ansanm avèk timoun yo, li menm pou l ka gen tan pou l repoze l. Se sa nèt! Non sèlman sa, yo ban m manje chak jou. Wi, ou dwe manje chak jou. Men sa m pot pou ou. Bagay yo byen mache pou ou manman. Gad jan w bèl. Bebe a trè byen. Li tete byen kò m pwodui plis lèt. Trè byen, li di. Li manje byen e l vin gen plis pwa. Se byen. Apwopo de iminizasyon an, tout bebe bezwen vaksinen pou kò yo ka pwoteje kont tout epidemi. Wi, n ap planifye pou n al nan sant sante a nan semèn nan. Se trè byen. O, ki timoun sa k ap kouri konsa a? Se pa Ben? Wi. Mezanmi gade jan Ben gen anpil enèji kounye a. Nou nouri l avè bon manje. Yon enfimyè te di m nou dwe nouri timoun yo tankou zwazo. Zwazo? Sa sa vle di? L ap plezante, men sa vle di yon zwazo manje yon ti kal bagay detanzantan pandan jounen an. E kò yo toujou gen ase gaz pou yo rete aktif. Timoun yo trè aktif e yo bezwen bon repa, kèk ti bagay tanzantan pou kò yo ka rete toujou ranpli. Ey Ben, vin isit pou m wè w. Mwen tande w se yon bon atlèt. Ou jwe foutbòl tou? Wi. Mwen kwè w kapab. Si w kontinye manje bon nouriti, ou obeyi ak paran w, w ap se yon bon atlèt, yon bon foutbolè. Mèsi. Mwen panse w aprann leson m nan deja. Se sa timoun yo bezwen, aliman nitritif ak yon bon fanmi. Bagay yo pi bon kounye a. Mwen konnen w gen plis bagay pou w ansenye m sou nitrisyon pou fanmi m. Mwen panse nou tout ta renmen aprann leson sa a. Trè byen medam, kite m al chèche kèk foto pou n ka kòmanse. Oke, èske nou prè pou nou kòmanse kounye a? Wi, nou prè. Premyèman, nou bezwen konprann ke tout aliman yo, yo pa menm. Chak aliman gen travay pa yo yo fè pou ede kò a solid. Mwen pral divize aliman yo selon travay ke yo fè nan kò a. Natirèlman, nou tout gen yon nouriti nou renmen, kòm diri, pen, mayi mouli. Mwen genyen 3 lòt gwoup aliman ki sèvi kòm sipò a nouriti prensipal yo nan fason pou n ka genyen bòn sante. Nou rele 3 gwoup sa yo, enèji plis, aliman ki fè w grandi e aliman pwotektè. Distribiye fèy sa ban nou pou m kapab eksplike nou pi byen pou nou fè bòn nitrisyon. Chak moun ap gade nan fèy sa. Nou wè fèy la gen yon bankèt ladan l. Tèt bankèt la, se sa nou rele manje prensipal ke n ap manje, tankou diri, mayi mouli, pwa, pitimi. Men bankèt sa, li genyen 3 pye ladan l. 3 pye sa yo, yo reprezante yon aliman diferan. Premye pye a, se aliman ki bay plis enèji. Dezyèm nan, se aliman k ap fè w grandi. E twazyèm nan, se aliman k ap pwoteje kò a. Ah, sa sanble amizan, mwen renmen aprann fason sa a. Mwen tou, yo pa janm esplike m aliman yo konsa. Mwen kòmanse ak aliman prensipal tankou diri. Apre sa, mwen chwazi kèk aliman de sipò. Tout aliman sa yo travay ansanm pou kenbe kò a an sante. Kontinye, men mwen menm m ap aprann tou. Oke, ann gade chak aliman sa yo separeman. Nou tout konnen aliman prensipal yo byen. Ann Ayiti, nou itilize diri, pen, pitimi, bannann kòm aliman prensipal. Mwen konnen vwazen nou an renmen manje mayi kòm aliman prensipal. Travay aliman prensipal la fè, se ranpli kò a e l pèmèt ou satisfè. Aliman sa yo gen yon bagay yo rele kaboidrat ki fè kò a solid. Wi, e yo ka gen an gran kantite pou yon ti monnen. Wi, e yo itil nou nan repa nou. Nou byen manje pou yon ti kras kòb. Sepandan, pwoblèm nan sèke aliman de sipò yo pa gen tout bagay ke kò a bezwen. Kèk moun fè erè lè yo manje aliman prensipal yo sèlman. Sa fè nou satisfè pou yon ti tan, men kò nou bezwen aliman de sipò pou kò a rete an sante. Li espesyal pou timoun, fanm ansent, manman k ap bay tete, vyeya, e nenpòt moun ki malad. Nou tout bezwen aliman de sipò yo pou kò a solid. Sonje, tabourè a gen 3 pye. Aliman prensipal la soutni pa 3 lòt aliman. Oke, mwen vle fanmi m manje pou l ret an sante, ki aliman ki fè pati 3 gwoup sipò a? Ou ka ajoute yo ak aliman prensipal yo ki bay enèji. Pa egzanp, nou ka ajoute lwil ak bè nan aliman prensipal yo. Yo amelyore gou, men tou yo bay enèji. Kokoye ak oliv gen grès nan yo tou. Sa vrè tou pou pistach, grenn zanmann, kannasik e siwo myèl. Nan gwoup sa, panse ak aliman ki gen grès e sik. Nou ka ajoute yo nan aliman prensipal oubyen nou ka manje yo poukont yo tou, tankou kokoye, pistach, kannasik. Ou ka konsidere sa yo kòm aperitif ki bay enèji. Oke, ki lòt aliman de sipò ki genyen? Dezyèm gwoup aliman de sipò a se aliman ki fè w grandi. Aliman sa yo gen pwoteyin ke kò a itilize pou pèmèt zo ak mis ou devlope. Yo ede kò a repare lè l gen blesi ou malad. Aliman ki nan gwoup sa a se vyann, ze, fwomaj, lèt ak pwason. Men gen nan yo ki chè. Men gen nan yo ki pa tèlman chè, tankou pwa, pistach, nwa, wowoli. Sèlman mete yo ansanm pou yo travay pou fè kò a solid. Mwen te panse ou te di pistach ak zanmann te nan premye gwoup la. Ou t ap tande? Kounye a ou ka wè gen aliman, tankou pistach, nwa, ki fè pati de lòt gwoup. Se paske yo bay fòs nan anpil kote nan kò a. Pa egzanp, pistach gen grès ki pote enèji plis e pwoteyin ki pèmèt kò a solid. Aliman kòm pistach e grenn zanmann gen anpil valè. Kòm mwen te di avan, yo konstitye yon bon aperitif pou timoun e pou adilt. Mwen renmen aprann konsa. Ki sa k twazyèm gwoup la? Twazyèm gwoup la, se gwoup ki pwoteje kò a. Yo rele l gwoup de pwoteksyon. Se fwi, legim, ki ba ou anpil vitamin e mineral. Vitamin e mineral yo travay pou ede kò a fonksyone e pwoteje l kont tout maladi. Humm! Mwen renmen fwi isit yo, mango, fig, papay, anana. Egzakteman! Kalalou gen anpil vitamin menm jan ak tomat, sitwon, zoranj e anpil lòt fwi. Epi, zepina gen vitamin, fè ak pwoteyin pou ede kò a. Se menm bagay pou fèy patat, fèy pwa, fèy jiwomon. Ou ka seche bagay sa yo e fè poud pou mete nan pire e nan manje. O, tout bagay sa yo nou vle fè m grangou. Sa vle di, timoun nou yo dwe manje aliman prensipal yo plis aliman de sipò yo? Wi, se sa timoun yo bezwen. E se sa m bezwen tou ak tout fanmi m pou n rete an sante e solid. O, sa sanble bon. Kòman moun ka gen bagay sa yo tout tan? Sa, se yon kesyon trè enpòtan. Nou bezwen konprann. Mwen pa di w pou w manje tout aliman sa yo toutan. Kèk moun ki ka achte bagay sa yo sèlman. Men si posib, ou ka achte kèk ladan yo menm si l piti. Sòti nan gwoup de sipò rive nan aliman prensipal ke w genyen. Apre anpil tan nan kan an avèk ti moso manje, mwen pa prè pou m fè sa. O, li di, ou bezwen pratike. Pratike? Hey! Sa ban m yon ide. Li di, bay sè w la kenbe pitit la pou ou. Ou menm ak mari avè m, ann al nan mache. Ah, ou mèt ale, pitit la ap dòmi. M ap veye l pou ou. Oke, ann ale. Trè byen. Nou pral wè bèl bagay. Èske bebe a tete byen? Wi. Ey, kòman mache a te ye? Mwen renmen l. Madanm nan ansenye m lòt bagay sou nitrisyon. Wi, li fè yon bon travay. Li chwazi bon aliman de sipò pou manje jodi a. Wi, wi, se pa pou anpil kòb non. Kisa w te aprann nou? Natirèlman, pou yon repa, mwen pran aliman prensipal yo an premye. Ou se yon bon etidyan, Lidi. Kisa aliman prensipal yo bay? Yo bay enèji. M achte anpil bagay pou yon ti kras kòb. E nou tout satisfè. Egzakteman. Nou te wè aliman tankou diri, mayi mouli, pen, bannann, manyòk. Wi, mwen konnen nou te gen diri deja. Konsa, nou itilize diri kòm aliman prensipal pou aswè a. E pou aliman de sipò yo, kisa w chwazi? Oke. Premye gwoup de sipò a se grès ak sik. Oke. Sa grès ak sik ka fè pou kò a? Yo pote enèji plis nan aliman prensipal la. Egzakteman. Wi, nou te wè lwil ak pistach. Nou tankou bagay dous, tankou siwo myèl ak sik. Kisa w chwazi pou enèji plis la? Mwen chwazi lwil ak pwa pou diri a ka anfòm. Trè byen. Manje ayisyen gen anpil enèji. Kounye a Lidi, di yo ki dezyèm gwoup de sipò a. Wi, dezyèm pye bankèt la se gwoup ki fè grandi a. Wi, yo gen pwoteyin pou fè kò a grandi, ede l repare lè l malad oubyen lè l blese. Kisa w jwenn nan mache a pou gwoup sa a? O, mwen te wè anpil legim, pwa, pistach, pwa kongo, eksetera. E sa k soti nan bèt? Ou pa jwenn vyann? Wi, mwen te montre w vyann bèf, vyann kabrit, vyann kochon, vyann poul, pwason, ze, lèt. Wi, sa se aliman ki fè kò a grandi, men pafwa yo konn chè. Wi, nou ka achte bagay sa yo yon lòt jou. Nou ka gade zannimo isit la pou sa. Li fè yon bon chwa, li achte pwa ak diri. Pwa ak diri se yon repa ki ka bay kò a plis enèji. Wi, mwen ta achte pistach pou Ben kòm aliman ki pèmèt li grandi. Wi, pistach trè pwisan e se yon bon aperitif pou Ben. E pou Jan tou k ap travay. Men, Jan ka plante l tou nan jaden l, menm jan ak lòt aliman yo. Wi, nou pral fè sa. Se fason sa pou panse. Kounye a, gen yon lòt gwoup. Wi, se aliman pwoteksyon yo ki se twazyèm gwoup la. Sa yo pèmèt ou rete an sante e solid. O, ou konnen, aliman sa yo gen anpil koulè. Wi, mwen kontan ou note sa. Se vre, aliman nan gwoup sa gen anpil koulè. Nou wè zepina e lòt bagay ki gen menm koulè a, tankou jiwomon, piman. E anpil fwi tou ki gen plizyè koulè, tankou mango, zoranj, sitwon, bannann, papay, zaboka, anana, kokoye, gwayav. Wi, bagay sa yo gen anpil vitamin pou kò a. Konsa, pa bliye fèy patat, fèy pwa, fèy jiwomon ki genyen anpil vitamin, fè e anpil pwoteyin. Kisa w chwazi kòm aliman de pwoteksyon? Ou te ban m anpil fwi, men m chwazi papay a epina. Trè bon chwa pou yon repa e yon pri rezonab. Madam, sa w panse de bagay dous tankou kola nou te wè nan mache a? Wi, nou te wè tout bagay sa yo nan mache a. Men, pou m onèt avèk ou, mwen renmen bagay dous. Men, bagay sa yo gen yon ti kras nitrisyon ladan yo. Yo chè, anpil moun fè erè lè yo pran lajan achte yo. Pandansetan, yo pa ka achte bon aliman ki pou ede yo kòm ze ak vyann. Fèt atansyon pou w pa komèt erè sa. Li di, ou te fè yon bon chwa pou nouri fanmi w. Yon bon kwizinyè dwe panse ak sante fanmi l. Chak jou, li dwe gade sa l gen lakay li ou nan mache pou l nouri fanmi l. Mwen, medam, li lè pou m ale. Mwen kontan anpil dèske m te avèk nou. Mwen espere n ap wè yon lòt lè. Madam Recho te pran m al nan mache avè m. Li moutre m anpil aliman de sipò pou mete fanmi m an sante. Wi, mwen gen yon poul ak tout pitit. Nou ka gade li, n ap jwenn ze pou l manje, n ap jwenn vyann pou n manje tou. Bondye mete nou ansanm kòm fanmi, youn pral ede lòt. Mèsi. Ou wè tout sa w te wè nan mache a, nou ka rekòlte tout nan jaden an. Sèlman di n sa w bezwen epi n ap plante yo pou nou ka rekòlte yo. Wi, ou ka menm vann yo nan mache a yon jou. E, tout bèl pawòl sa yo, pawòl pou fè moun grangou pi mal. Enben, men Ben gen de grenn pistach nan men n la. Mande l de grenn ladan l, pistach se bon aliman. E, Ben ban m de grenn pistach non pou m ka anfòm menm jan avè w. Ban m de grenn pistach non, monchè. Sa se bon, wi, Ben. Bon, m anpil nan mwa, monchè. Ban m de grenn ankò, ban m de grenn. Mèsi, papa. Nou espere ke w te renmen epizòd sa a ki pale de nitrisyon e ki ede w chwazi bon aliman pou byennèt fanmi w. Jezi te di li se pen lavi a. Kèlkeswa moun ki vin jwenn li p ap janm grangou. E kèlkeswa moun ki kwè nan li p ap janm swaf. Pou fanmi w nouri byen, kò yo, lespri yo, bezwen bon nitrisyon chak jou. Sonje tout aliman pa fè menm travay nan kò a. Si timoun nou yo, manm fanmi nou yo, manje yon sèl tip daliman, pa egzanp diri sèlman, sa ka afekte sante yo mal. Moun k ap kwit pou fanmi yo dwe fè chwa yon varyete daliman, sajman. Sonje lè w ap prepare yon repa, kòmanse avèk aliman prensipal, tankou diri, mayi mouli, pen ou manyòk ak lòt aliman prensipal. Ajoute kèk aliman de sipò ke nou jwenn nan 3 gwoup nou te aprann yo. Si yon kwizinyè prepare manje pou fanmi an byen, sa ede timoun yo byen devlope e bay bon rezilta nan lekòl, e ede lòt manm nan fanmi an rete an sante. Mèsi dèske w te gade epizòd sa a. Ke Bondye beni w avèk tout fanmi w. Babay!